o Tipuro. M kwè m pa di m jou pou m di inifòm sou pou al lekòl, epi w pa al lekòl la, sa k pase menm? Epi w pa vle al lekòl la, Tipuro, sa k pase? Ou pral fè delenkan? Di non, e delenkan w ye, Tipuro? Manman, ban m di w, mwen m bouke ak bagay lekòl sa. W ap di m toutan. Dayè, si lekòl te bon, ti Malis pa t ap kite vit ay fann pè. Mwen li m bouke ak bagay lekòl sa w ap di m toutan. Dayè mwen menm lè m nan telefòn nan, m santi m alèz. Mwen menm si w wè sa, m pa bay lekòl non. Kòman ou bouke a bagay lekòl sa Tipolo? Hey hey, men pitan m nan lage nan delenkan. Si w wè sa, si w pa pral lekòl, w ap ban m kay la wi Tipolo, w ap ban m kay la wi. M pa gen pwoblèm m ba w kay la non manman. Dayè ou gran Dye si bon achte moun, jan m ap byen gade w la la w ka fè yon bon ti bèf. M pral pote w ale. M ap vann ni ou ni papa w. E de chantè pale. Dayè ou gran Dye si bon achte moun, jan m ap byen gade w la la w ka fè yon bon ti bèf. Nan bouda nou, nan langèt nou, nan krèk nou. Kounya poutèt m di Tipolo pou l al lekòl, li fè m wè kite kay la. Jan m ap gade a la fò m ta mete papa l okouran pou nenpòt sa k rive l pou m pa reskonsab. Alo Aselòm, kòman w ye la? Mwen anfòm wi ti madanm, e ou menm? M rele w la pou m di w ke Tipolo kite kay la. Kòman ou di m Tipolo kite kay la? Kisa w fè Tipolo ki fè Tipolo kite kay la? A, madanm, pitit la gon pwoblèm w ap reskonsab wi. Kisa? Kòman m ap reskonsab la Aselòm? Bon Tipolo menm soti, menm li di nou anmède l twòp, li pral kay ougan Ti Bonòm pou l manje nou toulède a. Tipolo pral kay ougan pou l manje nou toulède? Tann mwen ti madanm, m ap vini ba la twalèt. Umama m iwam sot de na kele pasamboli demge. Wela ma vanele. Ni baba m. Bon wela ma pase. Konbe kobek mande pou yo. Nge m van tulele. Bo van tulele mai kai bo kor paske la. We fe te frekan. Ken ste tan kum biab di mai le kor. Bam tulele mai kai bo konfa. Jodi a fè 2 jou depi Tipolo kite kay la. M tèlman santi m sèl paske se li menm ki konn la avè m, ki konn ban m ti blag. Ke Bondye pwoteje w pitit mwen e ke Bondye fè w tounen vin jwenn manman w. Paske manman w chonje w pitit mwen. O Senyè, voye pitit mwen pou mwen non. O Tipolo, kote w pral la? E pa m pran nouvèl manman w mete w deyò tou Tipolo, sa k pase menm? Epi kote w pral la? Non li granmoun sa jan nou soumoun wi yo mete m deyò menm yo mete m deyò la se li m bwè vann la. E sou byen an se menm map mete w tou aske m wè nou menm nou soumoun se soumoun nou ye map mete nou tou antouka bay esplikasyon m baw malè. Gad jan ti nèg delekan mesye, ebyen se toujou menm nou menm nan e manman e papa e pitit. A degaje nou ti delekan sal. Kèt mesye bagay Ti Polo sa domine m wi menn. Madanm nan nik di m Ti Polo pwale kay ougan mesye twalèt gentan kenbe m on sèl kou a wi gad on koze mesye. Pa kòman m fenyan. Monchè Mati gade Ti Polo se pitit nou li m pa kwè Ti Polo te ka fè nou mal menm ke l kite kay la. Mati monchè. E de chantè pale. Ayos ki gen isi mesye. Awo nèg yo. Nèg yo la. Pran ti dlo. Jan m wè bagay la ye la. Manman piti la. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. John ranje kamera sou mwen, John. Ranje l, John. John, John pitit gason m, ranje kamera sou mwen. Èske m bon? Ok. Kòmanse tranble la, nou ret an plas. Nèg gen isi. Yo, men sa ke J-Max. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Bagay la. trè konplike. Etènèl. Ti gason, lè sa se lè pa nou pou nou pran Jezi pou pa travay lè sa. Si se pa pou ayè m manje w. Ale pa vire chikant dèyè. Yo di, men sa Getcheman. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Men bagay la trè konplike. Etènèl. Jezi. Se yon bagay mwen te m renmen blan m fè blan konpli. Kèt mesye, sa k te di m ay kay bòkò sa lannwit lan la mesye? Gad kote m make m wi. Vye dyab sa make maji m wi menn. Figi dyab la wa di se prezidan Jojo. Figi ey plen grès mesye, dyab la make maji m. Demen bèl bonè m ap tounen kay bòkò a. Fò m jwenn manman m kanmenm. Mezanmi souple! Mwen anmwe! Anmwe! Ti John koupe sa stop koupe l pa kite m soufri la menm. Map diw mèsi Bondye paske w fèm dòmi abyen w fèm leve anbyen map diw mèsi pou sa ke nonw glorifye Bondye menm leve ti Tony devanw Senyè ti Tony kite kay la depi lè ke jou pa janm apre map mandew pou pwotejel pou mwen papa ke depi dimanch pase m pa al legliz non jodi a fòm al legliz wi fòm al prepare m al legliz. Bon tankou ti poulo li menm kotel pran malelve sa manmanl son moun legliz papal son moun saj on ti gason gen kèl delekan nan nivo sa tèt chaje. Di madanm ou, kòman w ye la? Si se pa mwen k rele w, ou pa t ap rele m. Kòman w ye la menm? Kòman bagay yo ye? Mwen anfòm wi Jezi. Ah ou konnen m pa ta pa rele w madanm, ou konnen m pa ta pa rele w. Kòman ti Polo ye? Tout bagay anfòm? Se kot ti Jewòm nan m soti anba a la, ou konnen li kite kay la? O o, ti Polo kite kay la, m sezi wi. Apre sa m pap ka rete twòp non madanm paske ou konnen pa gen pyès moun lakay la, m prale. Ou konprann n ap pale apre. Enben, pa gen pwoblèm non madanm, fè pridan nan wout la. Malfektè, pandan lakay ou yè swa m pa wè w. E vye dyab ou mete devan baryè a pou banm pwoblèm. Gade ti bonòm. M pran nouvèl yo di m se ti delekan w ye mwen menm ou pap ka ansanm avè m. Se manman m mwen t al vann yè swa wi. M bezwen wè w, m pa ka wè w. Ah manman w t al vann? Di m non konbyen kòb w ap ban m pou manman m? Pase m ap vann fi sa, fi sa anmède m twòp. Bon m ap ba w 200 000 dola pou manman w. A kilè pou m vin kote w pita? Ou mèt vin kote m pita a 8 è epi tout travay ap fèt. Epi depi w wè l 8 è boul fò w gentan devan lakay mwen. Ebyen oke pa gen pwoblèm m ap vin kote w. Nan moman an la m pa wè anwo m pa wè anba. Ooh Senyè, delivre m non. Pwoblèm yo anpil wi papa delivre pitit ou non. Mechan yo bare m devan yo bare m dèyè. sou videyo Ti Polo ak Ti Tony ap fè yo, pa neglije kontakte nou nan nimewo sa a. Epi fè vit wi, avan m ba ou ban nou karoukan Dyesibon la, m tou raze deja. Ki derespektan sa a ka fèt nan lakou m nan? Hey, ti gason, ou pa konnen depi w ap antre nan lakou sa fò frape? Chen pou ougan, ou pa t gentan di m pou m vin kote w a se te avè fanm frap ou la. Ha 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 ha. Epi li poko janm twò ta non pou m fè djab mwen yo bwè dlo nan kalbas tèt ou. Ha ha ha. Epi m tande w di w ap fè djab ou bwè dlo nan kalbas tèt mwen, w ap fè djab bwè dlo nan kalbas tèt papa w? Enben oke ti gason, se dam sa w vin vann nan? Epi wi, se dam sa a, se dam sa a m vin vann nan. Degaje w pou travay pou mwen. Enben oke ti gason, n ap travay. Epi se lè dam nan fin mouri wi m ap ba w lajan w ti gason. Wap bay tande koze! Nan bounda nou. E de chantè pale. Nèg yo. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare bourik. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. John ranje kamera sou mwen, John. Ranje l, John. John, John pitit gason m, ranje kamera sou mwen. Èske m bon? Ok. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Bon isit m mennen. Nèg gen isi. Yo, men sa ke Dye. Bon, ti gason, m fin travay pou ou wi la. A minwi boum, w ap tande rèl kay mapou. Epi ou mèt ale wi pou mennen papa w la, paske lari a pa bon. Enben oke ti malfektè, kòm ou di minwi pa ka pran m la, m prale. Kite travay la pa bon kwè demen si Dye ve granm bonè la m ap vin karonn ou a wòch oke ti malfektè zozo. Hii. Pwoblèm yo miltip. Kite l pa poze l pou mwen m ap manje ni li ni manman. Mesye, oh, John! Ah, pa mete m dèyè non. Woy, Kite foto sa. Reyèlman sa. Se pa vre. Lap djogo nan twal. Ok. Fè tcheko la koukou la. Exactly gason! Sa ougan an fè m la mesye li di m si la minwi manman m ap mouri, men m al oubwa la m wè manman m kouche sou kabann li byen pwòp tankou moun ki pa gen anyen. Bon m pral kot misye m pral bal kabann a wòch la bal tèlman make misye deyò la l pap janm fè sa ankò. Ki Frekansite sa k ap fèt lakay mwen la, tounen. E di w sa, depi depi manman m t ap mouri. Se tchou Bondye, mwen te pa patizan. A minwi, ou fè m la, manman m pa sive mwen, poutan manman m pa mouri vre. Si m vin a zanmi w la, m tire w wi, ou mèt vire kò m ap fè w tchou kanmenm nan malfektè. Oh, kòman la, kòman la? Si m pa fè w tchou nan malfektè, m ap ba w kout bwa nan lari a kanmenm tchou, ti gwòs sa ti malfektè. Pèp ayisyen nou pral kriye wi. Nou pral manje tè wi. Paske bagay la pral grav. Ki frekansite sa gade ti gason m pap manjew non m pap fèw anyen m pa gen yon mo poum di avèw konn manmanw levanjil ou te vin vann li la m pa gen anyen map di avèw kanta pou ou menm ou gen pou mache nan tout lari a alad samsou wap joure moun ak ti wòch. Oh, kòman la, kòman la? Woy! Woy, m pa t tande sa. Bon, jodi a la fanm plen bouda malfektè a bal li genlè konn se tout mwen sa. M poste m sou pye bwa a la paske m gentan konnen si l ap pati se nan wout sa a la pou l pase. M ap plen bouda l a katouch jodi a. Bon, jodi a se dènye jou pou m voye baka al chita nan tèt ti nonm nan. Ban m al achte materyo yo. E de chantè pale. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo, redi l ankò gason. Yo, yo, yo reprann ankò. Yo, misye gen pawòl pase vag la wi. Oh oh ava misye tire sou mwen dan kote mwen ke mouri wooww. Ti malfektè sal map fè nou konn mwen. Oh oh ava misye son malfektè l ye menn epa lèt misye yo tou rete sou mwen oh oh banm lage pyem papa woy woy woy. Exact le garçon! Tout tan m pa tire ti ougan sa a menm m pap santi m alèz fò m blende ti ougan sa a katouch menm on bon maji ou pa ka fè m ap fin touye ti ougan m pral lakay manman m m ap touye manman m wè li mwen menm ki pou touye w a men pa m ti malfektè sal. Exact le garçon! Bon, Men to gou m bezwen kounya m bezwen pou espedye yon zonbi nan bouda ti gason yo bay pou ti poulou a pou mwen kounya ahahahah. Wè li mwen menm ki pou touye w a men pa m ti malfektè sal oh oh gade zonbi. Oh oh ava misye tire zonbi a. Mwen rekòmande 4 zonbi nan bouda ti polo kounya. E de chantè pale. Se pa lòt moun ki pou voye zonbi sa yo dèyè m se ti ougan sal la. Apa misye touye zonbi yo pou bon sa m pral fè. M pral vele w nan rivyè a pou m wè si m pap jwenn ou. Ti Polo, Ti Polo, Ti Polo, mwen vle w parèt la kounya. Fò m blende ti ougan sa a katouch. Menm on bon maji ou pa ka fè. M ap fin touye ti ougan m pral lakay manman m m ap touye manman m. Wè li mwen menm ki pou touye w a men pa m ti malfektè sal. Exact le garçon! Pwoblèm yo miltip. Hey hey! Men ti ougan bwe dwèt nan kalalou bout ti ougan, an nou di m pral atak ou cheri. Wap bay tande koze! Nan bounda nou. Nan langèt nou. E de chantè pale. Pou malfektè di si bon pase l ka manje. Mwen menm Ti Poulo, pou m lage bay malfektè manje, bon m ap leve kanpe nan zòn nan la, m ap touye mizisyen malfektè genyen. E Exact le garçon! Epi fò m al kot manman m tou wi, paske m wè manman m twò alèz, fò m al pete kèk bal nan mouda manman m. Yo, ou chofè, m ap pran kawotchou bis ou e papa. Dan chita la mo pa vle di api makak wa, oke frè m. E pa wè Niko isi. Bon, sa se to va to. Yon ti mèt Ti Polo pral pati sou omwen depi l kite kay la m pa janm wè l. Sa m ap fè se nan koalisyon m pral dèyè ki pou al dèyè Ti Polo mennen ban m. E de chantè pale. Ban m al dèyè nèg yo. Non, m te di m ta pral fon ti lave, ban m al fon ti lave avan. Lè m sot lave a, m pral kot nèg koalisyon. Ban m al lave a. En, Jezi, wo. Oh, sa pa Ti Polo k ap vin lòt bò a la? Ti Polo! Ti Polo! Ti Polo! M di, eh! Eh! Wè la! Eh, ou kò. Dat sa, e pa fi yo bay pou manman m nan poko pase toujou. Jodi a m ap plen mouda l a katouch la, w ap wè. Exact le garçon! Oh, Ti Polo, ou fè m sezi wi. Kote w pral ak gwo zam sa, Ti Polo? Sa gen, lepè ou jwenn mwen nan wout pou ap anmède m. Yo, lepè fè ou tounen papa m ap plen mouda w a katouch la wi. Apa m ap pale avè w, ou di w ap tire m, Ti Polo. Oh! Men bal nan mouda w. Pwoblèm yo miltip. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon Ti Polo, jodi a mwen menm m bezwen wè si m pap jwenn bout ou Ti Polo. M bezwen wè si m pap jwenn bout ou. Ann ale gason m. Dye, gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. M di, eh! Exact le garçon! kite chantè pale. Pa just kite isi, mesye.